Zanmi m yo, nou retwouve nou ansanm pou iltim epizòd Hip Creole News sa, kote nou pral pale de fête de la musique, Fantom, Fatima ak anpil lòt ankò. So, si w pa branche, m pap rakonte w. Fête de la musique egalman, yo rele li Music Day or Make Music Day or World Music Day, se selebrasyon mizik chak ane ki fèt 21 jen nan tout mond lan. Nan okazyon sa, sitwayen yo soti deyò al jwe mizik nan katye yo, nan espas piblik yo, e gen anpil konsè gratis ki òganize tou, mizisyen ap jwe mizik gratis nan tout lari. Ane sa, Hands Up Group pa t rete endiferan, asosyasyon an te prezante nan Plas Bwayi yon gwo konsè gratis. Nan line-up lan, nou te jwenn Zikiki Israël, Cisco Percussioniste, Bobby Last One, Mirla Haiti, Fredlin François, Reggae Mapou, ak anpil lòt ankò. So, ann gade kòman Zikiki t ap pèfòme sou Plas Bwayi. Cisco Percussioniste te bay yon bèl pèfòmans sou Plas Bwaye tou, nou pral gade kòman sa te ye. Fantom anonse yon nouvo albòm ki rele Tololo, albòm sa ki pral genyen 31 mizik sou li. L ap soti yon mizik sou albòm nan apati de premye jiyè, sa vle di chak jou l ap soti yon mizik jiska 31 jiyè, l ap fin soti albòm lan nèt. Bro, what are you talking about, man? Dènye videyo Fantom te soti issu de albòm an komen ke li fè ansanm avèk Madès lan, mizik sa rele Mèsi an featuring avèk Reginald Cangé, nou pral gade videyo sa avèk mwen. Fatima tize nouvo tit albòm li an sou Instagram. Li fè konnen ke albòm lan ap kòmanse, alò non albòm nan ap kòmanse pa lettre P. Alò selon ou menm, kijan albòm nan ap rele? An atandan nou jwenn tit albòm nan, m ap kite nou ansanm avèk dènye klip Fatima ki rele Prije m. Mèsi ankò yn fwa paske nou te gade emisyon an de kòmansman jiska lafen so randevou semèn pwochèn pou yon nouvo nimewo so si w pat branche m ap rakonte w.